les amis, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Byenvini ankò sou chanèl ki mwen an, ki se Stepha Family. Jodi an mwen akonpanye de 2 bèl timoun, nou ka wè sa. M gen a goch mwen, kiyès? Arly. A dwat mwen se? Jodi an nou vini la, tou fe tou flam pou nou vini fè yon challenge. Rete avèk nou, nou pral wè kòman challenge la ap pase. M ap envite nou abòne avèk chanèl la, like videyo a e kòmante, di nou kiyès ou te renmen, kisa w te renmen, kisa w pa t renmen nan videyo a. Epi ann ale! Jan nou sot eksplike nou an, jodi a nou pral fè yon challenge biblik. Se yon challenge kote ke nou pral fè plizyè jeu ladan l. Premye jeu nou pral fè, se yon jeu de chant évangélique. Ok? Donk, kisa n ap fè? N ap kòmanse, nou chak ki la, n ap kòmanse chante yon chante nou konnen, atis evanjelik, chante nan im e louwanj, tout chante ki gen rapò evanjelik, kit li espanyòl, kit li anglè, kit li fransè, epi, kòmsi, yon moun, m ap chwazi yon moun pou li fini chan an. E, kiyès k ap kòmanse anvan? Mwen menm. Ok, Arly. M ap kòmanse chante yon chan, epi tou, Arly ap kontinye. Avèk premye chante n ap kòmanse jodi a, se Quand il descend, oui, tout s'arrête. Il y a transfert dans le ciel et terre. Jésus est mon super-héros, mon étoile, mon ami. Jésus est mon super-héros, mon étoile, mon ami. Avec mon bouclier, je peux arrêter tous les traits enflammés et bien protéger. Et bien me protéger. Bèl. Arrêter tous les traits enflammés. Ok, mwen chante chante. Sans Jésus, je ne peux vivre, je n'ose faire un seul pas. C'est lui seul que je veux suivre, pour lui seul vivre ici-bas. Et mon cœur. Et mon cœur, Jésus. Ah, nou wè mwa. Hosanna pour le roi. Hosanna pour le roi Jésus. Jésus-Christ, le Fils de Dieu. Au Saint-Esprit, je vis de la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux. M pral chante yon chante, yon chante timoun li ye tou, m ap wè si n ap konnen l. M te konnen chante sa depi lè m te nan ti legliz lontan. Chaque petite cellule de mon corps fonctionne bien. Chaque petite cellule de mon corps, chaque petite cellule de mon corps fonctionne bien. Chaque petite cellule. Woy, timoun yo bat mwen bon kou. Ok, kounye a nou pral pase nan dezyèm faz nan challenge lan ki se les histoires bibliques. Faz sa, ok, tout moun nèt ap patisipe, ni mwen menm, ni nou menm. E m ap di, m ap rakonte, m ap kòmanse rakonte istwa lan, epi n ap di m ki pèsonaj, ki pèsonaj kle nan istwa lan. Kiyès k ap kòmanse anvan? Mwen menm. W ap rakonte yon istwa, epi w ap mande kiyès ki pèsonaj kle a. Ok, Annie kounye a ap kòmanse. On moun ki te gen long cheve, li te gen fòs anpil. Samson! An nou ba nou tou lè jwenn li. Ok, kounye a la mwen menm. Mwen menm, ok. Yon moun nan labib, yon gason, manman l te fè l a 62 zan, epi yo te di l pou l te manje myèl avèk, m pa konnen, yo te di l pou l te manje myèl avèk farin, epi tou, li te la avan Jezi, li te konn batize moun anvan Jezi. Ki jan l rele? Gade l nan bouch mwen. Li pran l nan bouch mwen. Ki jan l rele? Li te batize Bondye. Li te batize Jezi. Nou bwè pwa? Non. Enben degaje nou, degaje nou. Mwen si tèlman konn istwa sa. Enhen. Non. Kòm nou bwè pwa, m pral di nou kòman. Ali jwenn li. Ey, menm di, menm jan, menm konn m pa konn si se li menm. Wi, Jean Baptiste ki ap anpil chèche nou, resi jwenn li. Ok, kounye a la, kiyès ki pral ban istwa a? Mwen menm. Ali. E frè yo te mouri, Bondye te leve l. Lazare. Yes. Ok, kounye a la, Ani, Ani kounye a yon istwa. Li te konstwi yon lach. Men! Kiyès kounye a? Mwen menm. Ok. E yon ti demwazèl, li te abite, li te rete menm kote avèk tonton l. Epi kounye a la, wa a te gon madanm, madanm nan te dezobeyi l. Kounye a la, e wa a te bezwen yon nouvo madanm. Kounye a la, kounye a wa a t ap fè seleksyon, bann jèn fi te pase. Kounye a tonton l di, enben ale tou non, ale, ale pou w ka al pase nan seleksyon wa a. Epi nan menm istwa sa, nan menm istwa sa, moun sa, yon fi, ti demwazèl sa, lè wa a fin marye avè l kounye a la, li menm, li menm se te Izrayelit li te ye, kounye a la, gen yon nèg ki te rele Aman, nèg la te bezwen touye, touye tonton l lan. Estè. Wouch, ou jwenn li, Estè. Estè cheri, ou va jwenn li. Ok, se istwa Estè. Men menm, Kèk chante lè m di la, m pa konn se te di youn e se te istwa. Li te di konsa, li te di konsa, li te di konsa depi, depi, depi moun yo fè pitit gason pou yo jete yo nan rivyè. Wa? Wa Farawon. Wi, genyen. Ok. E pa wa Farawon non. E pa, kiyès ou t ap di? Ki ok, Ani kounya. Te gon gwo pwason ki te vale l. Sam. Samson. Non. Jonas. Non, Stefania. Jonas. Men ni, on ti gason, on ti bebe l te ye. Kounya la, wa a te, gon wa ki te pase lòd pou yo touye tout ti gason nan moman an. Manman l te voye sè l la al mete l nan rivyè a. Epi pitit Farawon an te jwenn li, li ranmase l nan rivyè a, epi li te leve l kòm pitit li. Kòman nèg sa rele? Moyiz! Ok, Ali resi jwenn youn. Ali resi jwenn youn. Tann dat m ap gen la. Ok, Ali kounya. On wa ki te fè on rèv, li pa t konprann rèv la, li te rele, li te mete on moun nan on prizon. Farawon. Non. Non. Li te mete moun nan nan prizon. Moun non moun nan pou m di? Wi, li te met non moun nan te nan prizon. Li rele moun nan nan prizon pou l ba l, pou l esplike l. Non moun nan pou m di? Wi. Jozèf, Jozèf. Wi, Jozèf. Jozèf. M pral wè si m sou men nou. Te gen yon papa ki te gen 12 pitit. Te gen youn ladan yo. Frè l yo pa t vle wè l. Yo te vann li jiska. Jozèf! Jozèf. Ok, Ani gentan jwenn li anvan. Ò, li kounya. Yo konn bay li non gason fantine. Te gen yon ti gason, li te leve nan yon vilaj, m bliye ki jan non vilaj la rele. Men yon jou, nan labib li ye menm te gade m nan ti komik. Wi, sa pa yon pwoblèm. Depi l nan labib. Epi se te, li te wè yon, li te wè yon sòlda ki t ap bat yon prizonye moun k ap. Moyiz! Gen. On istwa, on nan yon bato, on te gen van, kounya Bondye di Bondye ap mache sou dlo a, gon moun li te di gade l. Pyè. Èske Pyè? Wi, li te Pyè te mache sou dlo a al jwenn li. Jiskaske lè Pyè te tonm plonje a tou lè l te vire gad dèyè a. Wi. Ok, kounya mwen menm. Ok. Lè Bondye t ap kreye tout bagay nan sou latè, Bondye te kreye bon de moun. Adan e Èv. Men, yo te fè yon, yo te fè yon premye pitit, yo te fè yon dezyèm pitit. Kòman dezyèm pitit la te rele? Samyèl. Non! Adan e Èv, wi, premye, dezyèm pitit la. Dezyèm pitit la jiskaske lè Bondye te mande pou yo fè yon ofrand, dezyèm, e, premye pitit lan, Premye pitit lan bay sa li te fè nan tè, pa egzanp, joumou, bagay sa yo, tout fwi, vejetal. Epi dezyèm pitit la menm nan, Bondye te di se yon sakrifis animo pou yo te fè. Dezyèm pitit la menm, li annik pran yon bèt, li touye l. Epi premye pitit la pran, dezyèm, epi premye pitit la wè Bondye kontan paske li renmen ofrann dezyèm pitit la bay la, epi dezyèm pitit la tou touye, premye pitit la touye dezyèm pitit la. Premye pitit la te rele Kayen, e lòt la, kijan l te rele? E non an, wi, yo te esplike nou li nan lekòl la. Non? Kayen. Kayen avèk? Avèk. Li kòmanse pa A. Ak sa l fini. Oh, oh, non, m gentan bay gwosè endis sa, m p ap bay ankò. Kòmanse pa A. Pa L. Adèl. Non. M prèske jwenn li. Ou prèske jwenn li. Nou pran pwa. Nou pran pwa. Ayen. Oh! Sa fre. Ayen. Ok, nou pran pwa. Li te rele Abèl. Ou mete D nan plas B a. Ok, Arly kounya. E se yon istwa. Li te fann lanmè an de. Moyiz. Avèk baton an, Moyiz. Wi, Moyiz. Moyiz fann lanmè wouj an de avèk baton. Ok, guys. Nou te frenk kontan pase ti moman sa avèk nou. Mèsi nou te gade videyo a. Like, abone, pataje l avèk zanmi nou, papa nou, tout lòt moun. Tout moun nèt! Fanmi nou! Tout moun, ti sè nou, depi moun nan gen telefòn, voye videyo a ba li, voye videyo a ba li. Voye videyo a ba li pou anpil moun ka gade videyo a. Epi tou, pa bliye tou pou nou like videyo. Nou te kontan pase ti videyo sa avèk nou. Bye! Bye!